kandida pou depite komin Marmelade, men jodi a la, mwen akonpanye frè mwen Claudy Pierre nan lansman Zanmi Depite Prophane nan Latibonit. Sa k fè jodi a mwen angaje m nan batay sa a, nan kòman Latibonit ka gen yon lòt lidè. Depi 86, apre depa Jean-Claude Duvalier, nou te konn pwodui diri, nou te konn pwodui anpil manje, sitou nan komin lakay mwen, Marmelade, ki se Château d'eau du Grand Nord, jounen jodi a la, ki vin debwaze. Donk, pa janm gen yon plan de rebwazman ki fèt o nivo komin Marmelade pou pèmèt ke vale Latibonit lan, plenn Latibonit lan jwenn dlo, e menm lòt depatman ke Marmelade li menm li kapab desèvi dlo. Donk, jodi a la, nou menm, nou wè ke gen dèzòm isi ki vann tèt yo kòm lidè, kòm chèf depatman, pandan se tout tan sa a, nèg sa yo, se kraze yo kraze depatman, se pèmèt yo pèmèt pitit malere pa ka ale lekòl, se pèmèt yo pèmèt ke agrikilti nou an depafini, se pèmèt yo pèmèt ke anyen pa janm regle nan depatman. Sitou Gonayiv, lè w gade Gonayiv, Gonayiv, nou pa gen ayewopò, nou pa gen pò, nou pa genyen yon kanmpous inivèsitè. Bon, etan nou gen IPAG la, ki gon teren, Mòn Blan la, men jodi a la, nèg yo pa janm fè yon batay pou di, an nou met, an nou fè yon kanmpous inivèsitè pou timoun Latibonit yo. Nou genyen dwa la, nou ka gen lòt fakilte, nou pa sipoze gen sèlman administrasyon, jiridik, nou pa dwe gen sèlman ekonomi, nou te kab gen fakilte agwonomi, paske Latibonit se grenye ke an tèm de pwodiksyon peyi Dayiti. Nou di a, nèg yo fini avèk depatman, nou menm nou di non, fò nou gen yon lòt lidè. Lòt lidè nou vle, nou gen nou chwazi de pou fè, k ap fè yon travay o nivo Ti Rivyè, nou jodi a la, li pèmèt plis ke yon senkantèn elèv al fè etid an Ewòp, li pèmèt ke li kapte dlo yon kote yo rele Ti Sous, pèmèt ke peyizan yo jwenn dlo pou yo travay, e li pèmèt li envesti nan jèn, fè jèn fanm, jèn gason jwenn fòmasyon, e ke pou yo ka konstwi lavi yo, jounen jodi a nou di fòk nou gen yon lòt lidè ki pa lòt ke depite Prophane, n ap akonpaye jiskobou pou nou chanje depatman sa a, pou nou gen yon lòt depatman, kote ke pou Latibonit gen ayewopò, pou Latibonit, pou tout pò yo ouvri, pou simantri a ouvri ankò, se pou sa n ap batay. Pou nou travay nan tout lòt komin yo, tankou Marmelade, se youn nan komin ke nou tou lanse yon apèl bay prezidan Jovenel Moïse, pou nou wè kòman nou ka mete yon lòt sistèm de rebwazman Marmelade, pou nou rebwaze Marmelade, pou nou fè repwodiksyon tounen. Jodi a, gon sechrès k ap kraze moun yo o nivo komin Marmelade, pwa moun yo pèdi, chou moun yo pèdi, yanm moun yo pèdi, bannann yo pèdi, paske lapli pa janm tonbe. Koz kisa? Paske gon debwazman total ki fèt o nivo de la commune de Marmelade. Jodi a, nou di non. Fò nou gon lòt lidè. Nèg sa yo echwe, yo echwe, yo fin ak depatman. Fò nou gon lòt lidè ki pou vin pote men fòt avèk depatman. Men pawòl sa yo toujou di, wi. Wi, yo toujou di ke jounen jodi a la fò nou chanje chapo a. Chapo ki la, ki anpeche pitit moun pa al lekòl la, se yo ki pou toujou chèf. Yo kenbe nou nan grangou, yo kenbe nou nan mandisite, yo kenbe nou nan, yo fè nou fè tout jounen, n ap bwè kleren, n ap fimen bòz sèlman, yo ba nou zam pou nou touye menm frè nou. Se moun sa yo pou nou retire nan tèt depatman, pou nou avèk moun k ap ba nou plim, k ap ba nou kaye, k ap moutre peyizan yo kòman pou yo jwenn ankadreman teknik, pou yo travay byen, pou yo vin manje nan bòl yo, pou yo jwenn lajan nan pòch yo. Men gen gwo akizasyon ki peze sou depite Prophane kòm moun ki ta finanse bay chimè minisyon nan komin li an menm, sa n ka di de sa? Toutafè. E ke kòm se yon akizasyon li ye, depite Prophane te kandida. Li se moun tout moun, li chita ak tout moun. De menm pou nenpòt moun ki pote tèt li kandida ozeleksyon, li pa gen pou l ekskli yon sèten moun. Men, depite Prophane pa tolere, li pa chita ak bandi, pa gen bandi. Se sa ki fè ke jounen jodi a la, nèg yo wè jan depite Prophane ap travay, yo menm chèf gang sa yo, yo an konplisite avèk lòt mafya parèy yo ki nan tèt depatman pou denonse depite Prophane. Non, non, nou konnen yo, men lankèt, nou konnen nèg ki se bawon Latibonit yo. E ke jounen jodi a la, jounen jodi a la, depite Prophane. E ke lefètke li pa kolabore avèk bandi sa yo, lefètke li pa kolabore avèk bandi sa yo, bandi sa yo fè konnen se yo ki finanse yo. Men nou di a poukisa yon bandi ap joure Pwofàn? E pandan Pwofàn opouvwa? Non, li t ap sipoze bò kote Pwofàn. Li t ap bò kote Pwofàn. Lefètke Pwofàn pa tolere bandi, bandi sa yo di, ò, yo akize Pwofàn kòm se depite Pwofàn ki ba yo zam, ki ba yo minisyon. Manti! Se byen klè, paske si m chèf, si m chèf, m te ba w zam, poukisa pou nou tounen kont mwen? Hein? Poukisa pou nou tounen kont mwen? Wè, ban m di nou, sou dosye, sou kesyon nou poze a, e yo akize depite Pwofàn. Ban m di nou. Sa gen anviwon 13 mwa. Mwen menm, Claudy, mwen t al fè yon rankont nan zòn nan. E moun yo, lè m ap kesyone moun yo, paske, Odma se yon tip ke m konnen, lepòk m nan, lè lansman karavàn nan. Misye, moun yo di m ke li pa lòt ke senatè Youri ki finanse moun yo. Ok, se senatè Youri pèsonèlman ki ba nèg yo mwayen, sa vle di ke l ap prepare 2022 l. Ke se li, li wè li pa ka mete moun deyò nan depatman an, li di se menm kèlkeswa jan l ye a, menm pa lèzam fò l gen eleksyon 2022 a. Se li menm ki alimante gang sa. Si nou wè jounen jodi a, on moun nan difikilte pou pase nan kafou a, li pa lòt moun ki responsab se senatè Youri Latortue. Ban m di nou mesye, nan peyi a nou konnen, nou janm tande on nèg, on gang ap denonse moun ki finanse l? Si se te depite Pwofàn ki te finanse l, ou panse yo t ap site non l nan radyo? Non, fòk nou wè nou gran timoun, nou se jounalis, nou konprann. Se politik k ap fèt. Paske Youri wè pa gen lòt moun k ap emèje nan depatman an, li wè se depite Pwofàn k ap emèje, li bezwen bare l, epi li fè nèg yo ap site non depite a. Men tout moun konnen, tout moun Latibonit konnen, se Youri ki chèf gang nan. Mèsi. Mèsi.